Jenerasyon pa janm chita la mezanmi, sa n ap fè? Chers compatriotes Nou chita, nou pa d'Haïti wè et anwo, de la nou pa wè diaspora, anba. Nou nous pa konn avons si pou nou l'honneur moute, de si vous pou nou desann. présenter un héros haïtien Mezanmi, kisa yo di du nou fè nan 21e peyi sa, siècle. mezanmi? Gade yon Il kapital. s'agit de Docteur Henzel Vieux. Docteur Vieux, pour les intimes, est un philanthrope, un humaniste, un leader, un théologien, un éducateur de carrière. Docteur Henzel Vieux est le fondateur, idéologue, concepteur de la renaissance d'Haïti par sa production et sa souveraineté, RHPS. Docteur Vieux a créé l'Académie sportive Docteur Henzel Vieux en vue d'encadrer les jeunes, mais en particulier les filles, en self-defense. Docteur Henzel Vieux est le concepteur et le supporteur d'un programme d'aspersion visant à combattre les insectes nuisibles en faveur des paysans, ayant trois objectifs bien définis: la santé, l'économie et l'éducation des paysans. En matière d'éducation, Docteur Henzel Vieux a un grand bilan. Comme visionnaire, Docteur Vieux rêve d'une nouvelle Haïti par la production locale et nationale pour ainsi retrouver notre souveraineté. Docteur Vieux, comme leader, Ebyen sè m, si w wè se sa k bon, m ap kite w fè l. Men mwen menm, mwen p ap pati non. Paske m gen yon vizyon nan tèt mwen. Paske m gen yon nouvo kandida ki pral nan eleksyon pou 2022 sè m. M tèlman renmen lidè sa, m renmen pwogram li yo, se li m ap tann, m p ap moute, m p ap desann, m ap rete la nan Pòtoprens lan pou m tann eleksyon. Mwen te di mwen pa ta pral vote pou pyès moun ankò paske moun yo fè prezidan an fè nou twòp abi. M te di m pa ta pral vote ankò e Sendomeng mwen prale. Men si w wè lidè a e yon bon lidè li ye. An Ayiti, 509 M dakò avè w wi sè m. 32 M pa prale Sendomeng ankò non sè 78 20. M. M ap tou antre nan menm pati ansanm avè w pou lidè w la. Ebyen sè m, lidè sa nou gen an se yon lidè konpetan. Se yon lidè ki vizite gwo peyi. E se yon lidè k ap fè politik li depi a 10 an. Se yon moun ki mûr an politik, ki jeni an politik. Se pa menm politisyen ou wè andan Ayiti yo. Politisyen ayisyen yo, yo pa vwayaje okenn kote pou yo wè kot peyi fonksyone. Se sa k fè y ap brize, y ap rache, y ap koupe. Kè yo pa janm fè yo mal. Men lidè sa nou gen la se yon lidè k ap panse pou pèp ayisyen. Li renmen jenès lan, li pa vle jenès lan kenbe zam ankò. Li vle pou timoun yo jwenn bon edikasyon. Bon, kanta pou menm peyizan an menm, m pa bezwen di w, se gwo bagay k ap fèt pou peyizan an. Nou gen yon pwogram ki kòmanse, li kòmanse nan Nò, se deratizasyon. Ebyen sè, lè m di w pwogram nan ap vale tèren an, y ap tiye rat, pinèz, tout vye bèt ensèk ki nan jaden k ap detwi jaden nou, ki fè latè pa kapab pwodui, ebyen li gen solisyon pou tout. Pwogram nan gentan kòmanse nan Nò. Lè m di w bèl pwogram nan, anfen, latè pral pwodui, ti kafe nou pral tounen, kokoye nou pral retounen, pistach nou pral retounen, menm pitimi nou t detwi an pral retounen, pou tèlman peyizan an pral fè pwogrè. Anben sèm mwen m ta byen kontan men sèm yo gon mòd tou e lè yo bezwen pran pouvwa sèm yo toujou di yap fè pou nou yap fè pou nou de 3 jou sèm kou yo fin pran pouvwa yo lage nou nan dlo sèm men m pa ko konnen si prezidan sa ap fè e menm jan sèm. Non, doktè sa tèlman gen vizyon, ata dòmi lap dòmi se vizyon Ayiti lap fè sèlman poul retire Ayiti nan sitiyasyon kote li ye a. Li pa la poul manje kouraj pèsòn. Li tèlman renmen moun, e se yon pastè li ye. Lèm diw sa, li gen anpil bagay lakay li. Wè, si KEP a bal lajan, lap pranl pou tèlman l vle ede Ayiti, menm kanpay li, li pa bezwen kòb moun pou l mennen kanpay li. Anbyen m ta byen kontan sèm, m ta byen kontan. Peyi. Li se yon moun ki jeni an tewoloji. Paske li menm, l ap priye Bondye, li pa vin pou l fè pèseswa moun mal. Okontrè, se mal li wè y ap fè jenès lan nan peyi Dayiti, epi tou timoun yo pa ka jwenn edikasyon. Sè m, lè nou fè edikasyon pitit nou, lè w ap vin diplome demen si Dye ve yo gen metye nan men yo, pa jwenn anyen pou yo fè non. Se zam wi y al kenbe. Lè doktè a rete, li tèlman kriye de bagay sa yo, sa vrèman fè l mal. Se sa k fè l di, fòk li mete pye l sou tèren an pou l ede nou menm pèp ayisyen soti nan eta ke nou ye a. Paske Ayiti pa nan men nou. Ou konprann? L ap goumen pou l pran Ayiti, pou l remèt li aux Haïtiens, à la diaspora, à la jeunesse, à la paysannerie. Ou wè m pa bezwen di w anyen ankò? M ta byen kontan sèm e bay yo sonje sèm. Sèm e depi laprè midi m gen timoun yo la. Ou pa ka e menm e bay ba ba yo al achte yon pen deyò a menm. Yap kidnape yo. Men si prezidan sa l ta vini, li ta bon e peyi a l ta byen chanje. Depi laprè midi e tout ti timoun anndan kay pou yo pa kidnape yo. Vòlè pozo viv. Menm menm yon ti to ou pa ka vann. Menm yon ti dlo ou pa ka vann yo kidnape w pou bay kòb la. Ou wè kote bagay yo ye, bagay yo di anpil wi, yo di anpil wi. Ebyen sèm, RHPS se solisyon pou peyi Dayiti. Kòm lidè e ansyen militè retrete kwè sekirite, sante, edikasyon ak ekonomi se nan sans sa l ap travay pou ede pèp ayisyen an. Doktè Vieux se ewo 21èm syèk ayisyen an. Medam yo, kòman nou ye? Oh, mon konpè! Hey, di m non, ki vye vant voye la, mon konpè? Ay, makomè! Tann gad pa, mon konpè, mon konpè vin chita, mon konpè. Makomè, peyi a pa bon, fò m chache pou m wè si yo pa kidnape w. Paske jan peyi a ye la, pitit. Makomè, di m non, sa k ap fèt menm? E di m kòman moun yo ye anba a, mon konpè? Makomè, m pa kache di w, an pwovens pa bon menm. Sa w di m la, mon konpè? Pwovens pa bon menm makomè. Bon, kilè sa e lendi a m sot an pwovens makomè woy makomè pwovens pa bon non. Depi lendi w isit la mon konpè? Wi depi lendi m isit wi makomè. Epi se jodi a w chache wè m mon konpè? Non makomè ou konnen m gen plizyè ti zanmi m pase wè yo men ou konnen isi a on ti jan lwen pou mwen tou ou konprann sa m vle di w la. Aprè sa di m non oh makomè ou anfòm wi makomè di m non sa. Hey mon konpè, move lavi kap tiye nou konsa wi mon konpè. M tèlman panse anba mon konpè, m di fòm fon desann anba pou m al pale avèk peyizan yo, paske m wè lavi a pa bon tout kote. Makomè, sa kap kraze nou anba se bay jaden, men jaden yo pa pwofite. Sak fè jaden yo pa pwofite se paske bèt ap derasine tout sa ke nou plante, bèt ap detwi yo. Bon. Sa vin fè m ban m yon dekourajman pou m pa fè jaden. Men. Nou, li gen yon pwogram, pitit. Ki pwogram li gen, makomè? Yon aspèsyon, deratizasyon, tiye mawoka, tiyo gang, ravèt, pinèz. Bon, menm kay ou, mon konpè, y ap flite pou ou san on goud. Mesye yo sou tèren an, y ap travay. Pwogram nan pou tout peyizan nèt sou tèritwa Dayiti. Sou tout, pou tout peyizan sou tèritwa nèt? Wi. Makomè, ban m di w. Men kòman m fonksyone makomè. Paske peyi a, imedyatman yon nèg ap koze ansanm avè w, l ba w bon pawòl pou l konvenk ou. Ou konprann sa m vle di w la? Paske m chonje te gen yon lidè ki t ap pale de afè bannann, sesi, bagay pou peyizan an manje, met manje nan asyèt yo, bagay. On bal pa pati. Paske, si ke ou di m ou gen yon lidè ke w ap mache ansanm avè l, fò l ta yon bon lidè konpetan, yon lidè ki gen kouray, yon lidè ki gen kanson nan kanson li pou l ede pèp la, pou l retire pèp la nan sitiyasyon ke l ye a. Konprann? E non lidè sa, kòman l rele makomè? Lidè sa se Doktè Ernst Elvé. Li se yon lidè k ap fè politik li depi a 10 an mon konpè. Se yon moun ki jeni an politik. E lè m di w sa, bon, m pa kwè, e mesye sa, mwen di w se nan senti l li pot pantalon l. Lè nèg sa ap pale mon konpè, ou wè se moun ki gen kran, ki gen anndan, e l se yon militè. Jan w wè l ye a, e mon konpè, li gen anpil bagay nan dyakout li. Nou gen pwoblèm peyizan, la, li la pou l rezoud li. Li gen edikasyon, ou p ap peye lekòl pou timoun. Wi! Bon, depi afè lekòl pa peye, bon, nou kòmanse. Bon, jenès lan menm, li pa vle yo pati sou bwa fouye ankò. Li di tout jenès yo chita tann li la, li pral kreye travay pou yo. Bon, menm timoun ki nan lari p ap ka ret nan lari ankò. Ou wè sou pouvwa pa l la? A ben, sa yon dezyèm Jean-Claude. Oh oh! Sa pi rèd ke Jean-Claude. Sa pral ranplase Desalin. Ban mwen, ban mwen, ban mwen. Papa Desalin nou te pèdi a, se li k pral ranplase l. Ou konnen monkonpè, Ayiti pa nan men nou. Se pa nou k ap dirije Ayiti. Ayiti pa nan men nou. Paske si Ayiti te nan men nou, nan eta ke nou ye a, nan eta ke Ayiti ap vire, w ap vann dlo, yo kidnape w. Ou mache mal, yo kidnape w. Pa gen anyen ke ou fè. Bon, men sa k pi rèd la, ata polisye y ap koupe tèt epi trennen benyen nan san. Bagay sa mon konpè nou prèske pa ka pale de li. Bagay sa fè nou mal anpil afè polisye sa yo. Paske si polisye a nan peyi a, l ap bay sèvis, yo pa ta sipoze detwi l. Ebyen mon konpè, solisyon an la se RHPS. RHPS. Wi, la renesans. RHPS. Se li menm ki solisyon peyi Dayiti. Wi, la renesans d'Ayiti pa sa pwodiksyon e sa souverènte. Poko. Sa vle di ke ou di m Ayiti te rele la perle des Antilles a, l ap retounen la perle des Antilles ankò. Jan w tande a mon konpè. Lè m di w sa, Doktè a tèlman gen pwogram, bon mwen m santi m rejwi. Sa w tande sa m ap di w la e pa manti non. Tout bagay nou pral konsève. Mon konpè, nou sove anba a. Lè w rive anba a, vide pwogram nan bay peyizan yo tande pou peyizan yo apwoche vin jwenn nou pou nou fè yon sèl akolad ak Doktè Ernst Elvil. Ou mèt di mesye Obè konsa li mèt ale Sendomeng nan mwen pa pral ankò. On sèl e ti kabrit la m te genyen, m p ap vann li ankò, m pa prale Sendomeng ankò. Anben oke makomè, epi m pa rete non, m al vide pawòl la sou peyizan m yo. Enben oke mon konpè, pa gen pwoblèm non. Konekte avèk kòman ankò? Doktè Ernst Elvil. Enben pa gen pwoblèm makomè, m al vide pawòl la anba. Enben oke. Dakò mon konpè, salye moun yo pou mwen tande mon konpè. M ale, m ale, m pa rete. M al vide pawòl la sou pèp la. Ebyen dakò mon konpè. Mezanmi sè m, nou sove, peyizan yo konn nouvèl la nou sove sè m. Mezanmi. Mezanmi. Bagay yo ap chanje wi. Bagay yo pral chanje sè m. Bagay yo pral chanje pou nou. Mwen menm m ta prale Sendomeng, m pa pral ankò non. Li pa Sendomeng la kote y ap rache moun yo bay bagay yo pral chanje. Yo menm ba nou valè bò isit lan menm. Yo tèlman ap panse pou nou, kounye a yo di gen gè k pral fèt ant Ayiti avèk Sendomeng, o se Sendomeng k ap viktim. Yo tèlman ap panse nan tèt yo wi. Mwen m pa pral ankò, m tou rete nan peyi m. M tou rete nan peyi m. Wi sè m, nou pa pral Sendomeng, nan Sendomeng sa ret la sè m. M ap ret la. Sa m jwenn m ap ba ou pou m sipòte w, annatandan doktè nou an vini. Menm se li m ap tann. Wi e li m ap tann tou. M dòmi m reve doktè Ernst Elvie. M leve chak maten doktè Ernst Elvie. Se li sèlman pasyone tèlman m ap tann doktè. Chers compatriotes d'Haïti et de la diaspora, nous avons l'honneur de vous présenter un héros haïtien du 21e siècle. Sa k ap fèt, sa k ap fèt? Ah, ou konnen nèg ap swiv, ou konprann? Non pa m se Jetro Aimé. Non pa m se Nicolson Mixay. E non pa mwen se Saint-Loy Philistin alyas Black Man. Black Man? Yes. M tande non sa sou Facebook wi. Ah, ou konnen, nou pa fè hit, ou konprann, nou atis nou menm. Bon bagay. Mesye, yon ti kesyon ke mwen pote pou nou, se avèk yon makomè nou ke m t ap pale. Yeah. E pandan ke makomè m nan t ap pale ansanm avè m, li di ke li gen yon fiti kandida a la prezidan ki se Doktè Ernst Louisvie. Ki gen yon bon pwojè pou jenès la, ke se jèn nou ye, ke peyi a pa itil jèn nou anyen, men avèk Doktè Ernst Louisvie, m panse ke se yon lòt chanjman. M poko rekonèt li non, ou konprann, paske makomè m nan pale ansanm avè m. M ap fè disip, ou konprann, pou peyi, si ke nou wè peyi a te ka soti nan eta ke li ye a, li t ap fè nou pi byen avèk fiti kandida li, ki se Doktè Ernst Louisvie, ki se moun Obòy, ou konprann, ki se moun Obòy, paske Obòy la bay yon pakèt prezidan, ou konprann sa m vle di w la, yon pakèt lidè ki soti nan depatman Nòdwès, ou konprann, Nò. Sa ke mwen ta konseye nou, paske peyi a, sa ki gen nan peyi a, se tiye polisye, manifeste, fè anpil lòbèy nan peyi a, ki pa rete ti jèn anyen. Gen anpil ti jèn ki gen metye nan tèt yo, ki gen aprann afè yo, ki entèlektyèl, men ki pa pwofite, nan sans yo pa pwofite, ki pa ka itil tèt yo anyen. Dèske yo pa ka itil tèt yo anyen, peyi a pa ofri yo. Men si peyi a te ofri yo, yo t ap jwenn aktivite pou yo fè. Gen yon pakèt jenès k ap kite peyi a. a pran bwa koupe, pati al fini, al pedikil, gen k ap mouri, gwo bèt ap devore yo, ou konprann sa m vle di la. Sa vle men avèk doktè sa a ki pral vini sou beton an pou l chanje peyi nou, pou l chanje aktyalite ti jèn nan k ap mouri, ou konprann sa m vle di la. Kòman ke nou ta renmen pou doktè sa a. Jan ke yo pale la kounye a, se yon lidè ou gentan fè l konfyans. Bon, jan ke yo pale a, m fè l konfyans. Ou konprann sa m vle di la, jan ke yo pale m e komè m nan pale m nan, m fè l konfyans. Ou konprann? E nou menm mesye, fò nou ta mache Chers compatriotes d'Haïti et de la diaspora, nous avons l'honneur de vous présenter un héros haïtien du 21e siècle. M pa konnen kòman ke nou pral ankadre l avè m, konprann? E nou menm pou nou fè lòd pou n kapab retire Ayiti nan sa ke l ye. Sa, n ap mache konsa, n pa kwè n ap viv sa non, apa nou konn twòp pwoblèm, twòp ti jèn sibi nan peyi a. Se vre mwen konnen anpil ti jèn sibi, mwen. Majorite lidè toujou vini, yo toujou di y ap fè sesi, sela, sa poko fin bon, yo bliye tout sa yo te di yo, tout sa yo te gen pou fè, pa gen anyen ki fèt, pa gen wa, konn nan moman an la nou sibi, ti jèn pa gen anyen, nou pa viv, nou pa konn sa nou pral fè ankò. Bon, se sa, mwen menm mwen pale ansanm avè nou. Mwen menm k ap pale ansanm avè nou an. Ou konprann? Yo se yon jèn moun kalifye, ou konprann? Ya, paske mwen menm k ap pale nou ansanm avè nou an, se yon peyizan mwen ye, se jaden ke mwen fè, ou konprann sa m vle di w la. Jaden yo, gade, krikèt ap manje jaden moun. Peyi a prèske pa ak bon. Si lontan ke nou te konn fè kilti, bèt pa konn ap devore bagay nou fè. Men kounye a, bèt pa vle kite nou gen jaden. E bandi ap tiye bèt ke nou genyen, vòlè bèt ke nou genyen, tiye moun, kidnape. Ata moun k ap vann dlo yo kidnape nan peyi sa nou la. Men papa, nou menm, pèp, nou pa gen lidè ki vin koute nou. Sa vle di la, papa, depi lidè w la se yon lidè, yon nèg onèt, e yon moun serye, a di w, m pa renmen w papa, m ap oblije mache ansanm avè w. Men kòman misye rele? Misye rele Doktè Ernst Louis. Doktè Ernst Louis li ye. Ki gen ranblèm li si se RHPS. RHPS. Depi patnè pa m ebyen pa nou deja la papa depi pati la se yon bon pati li ye n ap kore mwen menm avè w Senlòj la nou deja Ou konnen Black man toutan wi epi n ap fè disip. Abe mesye pa gen pwoblèm non m ap fè disip nou menm fè disip pou nou wè kòman nou ka retire Ayiti nan sitiyasyon li a. Amen amen nou tout ap pote kolabore konprann Ya pote kolaborasyon pa nou pa m yon lòt epi n ap fè tout bagay kòrèk. Amen n ap toujou mache m lage m lage m lage m. M ta renmen lòt pwochèn fwa pou nou wè yo ou konprann sou lan paske Non pa gen pwoblèm pa gen pwoblèm. Disip ou konprann sou lan. Ya anben pa gen pwoblèm ebyen m felisite nou mesye m felisite nou bon travay. Nou fè w konfyans wi nou fè w konfyans wi. Pa gen pwoblèm. Amen ou konnen ki jan nou ye. Good job, good job, good job, good job.